ti bak pou n al eseye konprann sa k te pase nan yon pase resan, pou n kapab konprann reyalite dojodi a. N ap raple ke Real Madrid te rete sou 42 match san defèt an Liga. Dènyè fwa ke Real pèdi, fòk nou monte nan mwad septanm 2023. E se Atletico de Madrid ki te gen, padon, ki te genyen Real Madrid. Donk Real Madrid rete sou 42 match san defèt an Liga. Jodi an se te okazyon pou Real Madrid te egale rekò ke Barcelone genyen kòm etan ekip, sèl ekip nan Liga a ki fè 43 match san defèt. Donk nou kab konprann, se yon fason pou moutre nou ke si Real Madrid kapab rete sou yon total de 42 match san defèt an Liga, e dènyè ekip ki bat li, se Atletico de Madrid, fòk nou monte an septanm 2023. Se Barcelone ki reyisi genyen Real Madrid pandan peryòd denvensibilite ekip Real Madrid sa an Liga. Sa eksplike ke kèlke pa, sèt ekip barcelonèz ki bò kote pa l, rete sou 14 dènye klasiko a. Klasiko ant Barcelone e Real Madrid, sou 14 dènye klasiko, Real Madrid genyen Barcelone 10 klasiko sou 14. Donk sa eksplike ke ki transfòmasyon ki fèt bò kote ekip Barcelone sa. Ki ekip Barcelone sa te ye? Kòman ekip Barcelone sa vin ye jodi a? Sa se yon egzanp vivan. Dezyèm konsiderasyon n kapab fè sou ekip Barcelone sa ki gen ekip Real Madrid sa 4-0, se yon imilyasyon nan Santiago Bernabéu a, se ke dènyè fwa ke Barcelone te genyen Real Madrid nan Santiago Bernabéu an, se te menm skò lan. Se te an 2022. E si n gade dat la, se te an mas 2022 ke Barcelone, se dènyè fwa ke Barcelone te genyen Real Madrid nan Santiago Bernabéu a. 4-0. Donk, il a fallu attendre de 2022, pase 2023 pou ke pou nou rive 2024, pou Barcelone retounen nan Santiago Bernabéu a pou kapab imilye le Real Madrid nan fyèf li. Sa se yon lòt egzanp vivan. Sa moutre ke kòman ekip Barcelone sa an 2024 se yon ekip konpetitiv an si pe de tan e pa rapò ak sa m sot di la yo la, tout konsiderasyon m sot fè yo la, gon gwo kout chapo pou n kapab voye pou yon nèg ki rele Hansi Flick ki transfòme ekip foutbòl sa an si pe de tan. Gon lòt egzanp ankò pou n kapab pran pou n moutre kòman Hansi Flick, misye transfòme ekip foutbòl sa an 2024. Ekip Barcelone nan te rete sou yon peryòd difisil fas a ekip Bayern Munich lan. Barcelone pa gen Bayern Munich, fòk nou ta remonte depi an 2015. Gen 9 an ke Barcelone pat janm genyen Bayern Munich. E an 2024, le FC Barcelone genyen ekip Bayern Munich lan avèk manyè. Donk, d'où tout eleman sa yo, tout konsiderasyon sa yo eksplike ke la transfòmasyon, levolisyon, lemèjans e de cette équipe catalane en 2024, une équipe transformée, symbolisée par le talent et justement par yon antrenè